Medam, Mesye, yon gwo bonswa pou nou tout ki branche jounal nou renmen anpil la, La Djale Victoria. Kisa k ap domine aktyalite an pou jodi a nan jounal sa? Yon timoun sitè evanjelik lan k ap preche avèk onksyon, tout moun admire sa. Yo prevwa ke li ta sanble yon fiti evanjelik. E lòt sa ki nan menm jounal la, selon yon enfòmasyon nou resevwa dimanch pase, yo kidnape yon jèn gason ki rele Eric. Enfòmasyon an te rive pa yon frè li ki t ap viv avè l nan menm kay. Li fè moun konnen ke depi dimanch pase, Eric sòti e li pa konnen anyen de li. E li menm di ke se la premyè fwa e frè l sòti, li fè tout tan sa yo deyò. Frè Eric lan fè nou konnen li te resevwa yon apèl de kidnapè yo, men yo pa mande l lajan. Jis yo di l pa konte sou li ankò. Avèk nou, korespondan nou Jean Wilner Benoît. Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè n ap gade emisyon sa a. Jodi dimanch 24 avril 2022 a, nou resevwa yon apèl de yon jèn gason ki kidnape, swadizan Eric. Nou gen frè li avèk nou la ki pral vin reponn kèk kesyon. Avan menm nou kòmanse poze w kèk kesyon, n ap mande w èske ou ka di nou kòman ou rele? Non pa m se Joa. Ok Joa, nou gen kèk kesyon pou ou. E ou pral di nou depi kilè frè w la soti, li poko rantre? Frè m Eric, depi dimanch pase, frè m soti, li pa antre. Mwen pa konnen kote frè m ye. E li pa abitye soti pou li pa antre. Se avanyè kidnapè yo rele m pou fè m konnen yo gen frè m. E yo menm di pou m pa konte sou li. Mèsi Joa, e sa se nouvèl nou te gen pou ou jodi dimanch 24 avril 2022 an. E rete branche pou lòt nouvèl n ap pote pou ou. Mèsi. Se tout sa nou te pote pou ou nan jounal sa. N ap di w mèsi pou atansyon ak fidelite e pou jounal sa. E n ap swete w pase yon trè bòn sware anba pouvwa Bondye Papa ki nan syèl la nan Jezi Kris Seyè nou. Hey. Oh, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ah, ou konnen. Mawon non, pa tande. Ou konnen n ap regle aktivite biznis yo, nou pa tèlman disponib. Ah, ok. Hey, ou pa tande yo kidnape ti frè a? Ti frè pa m. Eric. Bon, ou konnen mwen menm m pa tèlman rete sou bagay nouvèl. Aktivite pa ban m tan pou m regle bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? M panse se w ki te dèyè tout sa wi. Dèyè kisa? Kidnaping Eric te ye. Oh, poukisa? Oh, donk ou te ede fanm nan? Non, mwen menm. M pa konn bagay sa w ap pale yo. Lè fini di w kiyès ki Eric la, Eric on ti malere l ye mwen menm sa m pral fè nan Eric, m pral ki kòb ki Eric ka ban mwen pou m fè kidnaping? Lè fini sa w ye cheri? Lapolis ou ye? Oh, dcpj ou ye? W ap vin foure m konsa? Elena pa konnen si yo arete Eric. Sa m bay sa regle m mwen cheri? Ki bagay w ap pale m la? Bon cheri m ale tande m wè w M ta swete se pa ou menm. W ap gate jounen m nan. M konnen bwat kokayin nan menm li ye. Pèsòn. Ah. Pa egzanp, wi. Bon, men, sa menm. M ap di nou sa, m ap di nou sa nan lari. Ah, bon, men byen ke m mesi pa jwe pa m, men m fòse. Ou konnen tou nou pa ka twò rete, ou konnen nou, pa tèlman anfòm, nou pa ka twò rete. Ah wi, sa menm, klè, klè, klè. Bon bagay. Wè, wè sa m di nou, wè. Pil gòl yo apa. Men mesye a gen chans wi. Monchè. Ah. Men apa men nouvèl men ti frè levanjil lan pran rezo yo menm. Monchè, kiyès ki lage bagay sa? Bon. Non men misye ap viv avèk yon frè l kay e frè a pa wè wè misye èske w konprann? Eyy bagay sa Ti jwè ti jwè ti jwè sa menm pase fò nou fon jan pase se sa a bòs la al pale. sa menm. Pito se ak kacho la, li fè. Bon, sa, aksepte misye, misye, ou sa, lage l, lage l. Lage misye, lage l. Misye paske w konnen. Misye pa nou ti jèn. Kidnapin sa, papa. Depi chèf yo konn kote nou ye a. N ap debake sou nou. Sa menm, e se non peyi ki wotman Sa vle di nou fò n pa la menm. Men, an menm tou al tcheke l, wi. Sa menm, alèz, sa menm. E bagay la gaye menm. Gade foto misye, sa menm pase foto. Bon, si m pa t met kagoul la. Ah, sa menm, sa menm, ale pou mwen, ale, ale pou mwen. Ye? Mwen pa konn di misye, si se pa li ki kidnape Eric, li estomake, kòman l pale ansanm avè m. Li pa konprann bagay sa non. Non, m pa kwè misye. Misye konplis nan kidnapin Eric la. Non, e m pral fouye pou m konnen si se pa li ki kidnape. Non, m ap fouye. Dayè m konnen bwat sucre nan men m li ye, m konn tout sa m ka fè. Ti sa m ka jere ti sa. Bon, Stevenson nou a nou de. Mesye oo! Gen konbyen jou depi m ap rele Eric li pa janm reponn. Mwen tankou yon moun fou, chak kote m pase m oblije fè yon ti chita pou m wè si m a kwaze a Eric. Men se nan lye sa yo mwen konn chita, nou pale, m pa janm tande Eric non. E matant mwen ap ban m bil, manman m mete m deyò, bagay yo rèd nan men m. M pa gen lechwa non, paske sa kouzin mwen t ap di m nan tout se verite yo ye. M ap oblije aksepte Steven wi. Paske bagay la twò di pou li. Eric pa ta fè m sa, Eric konn nan ki pwoblèm mwen ye pou l ap fè m aksyon sa, m ap mache tankou yon moun fou, m ap chèche l m pa ka wè l, m rele l m pa ka jwenn li. Yon bagay ki grav se lanmou. Yon moun ou renmen l, konnen w renmen l, moun ap ba w pwoblèm pou li gade sa l ap fè. Antouka, m reflechi toujou pou mwen, m ap pran yon ti tan la pou mwen pou m pa pou m wè si m p ap tande l ankò. M konn sa m ap fè. Yeah, sa Chris ap fè la? Banm fè yon woule kote l paske m wè l yon ti jan distrè. Oh, Chris, sa w ap fè la? Kòman w ye la, Chris? Mwen fèm mwen sèl di frè m. M la. Gen konbyen jou m ap rele Eric m pa janm ka tande. E menm tou, èske w kwè Eric renmen w? Paske si yon moun renmen w, li pa t ap fè yon jou san l pa wè w non. Li t ap chèche konnen kote w ye. Eric renmen m wi kouz. Sa ka rive tou. Pwoblèm telefòn men m rele l, m rele l m pa janm tande l. Eric ka gen lòt fanm sou li san w pa konnen wi, paske gason se pa moun ki fèt konfyans fasil non. M pa kwè Eric se yon moun konsa li ye. Li pa konsa, kouz. Li pa yon jan de moun sa yo. Ebyen ok, dakò. Antouka, mèsi pou konsèy la, men m ap kontinye rele l, m ap kontinye chèche l kanmenm, m kwè m ka jwenn li. Dakò kouz? Ok. Aprè sa, kote w pral la menm? La m ap rive la, m ale. Ale non, m ap vini talè. Tande? Dakò kouz. Dakò kouz. Sa k gen la sè m? Kòman w ye? Ah, m byen, ou ye ou menm? Ah, ou konnen, m pa vle mande kesyon vizaj ou menm, sa k pase menm? Abitid bagay yo kòmanse cho wi la. Kisa k cho la menm? Bon, e nouvèl la m fèk ap pran la, nouvèl Eric la, nouvèl kidnaping nan. Ebyen, kisa, sa w panse? Bon, m te di nou pou nou pa kite, paske. Si nou kite ba yo, èske yo pa vin pi grav, pi grav demen? Non, nou pa ka tiye l. Imajine w nèg la pa fè m anyen grav. Se just sezi m ap fè misye sezi epi pou l kite fanm nan pou l wè fanm nan pa nan nivo l. Se pa nèg la pa fè m anyen, m pa ka tiye l, nou pa ka tiye l. Nou p ap tiye l. E non, ban m di w, paske ou konnen misye te wè figi m. Imajine w si nou kite l la. Sè m, ou pa bezwen pè. Dayè moun nan zòn yo pa konnen. W ap annik, aksyon ap annik fin fèt, epi tout sa k fin fèt, m ap voye w tounen nan peyi kote w te ye a, ou pa bezwen pè frè m. Ou pa konnen m ka fè sa? Nou mèt tèt frèt, anyen p ap rive. Se jis sezi m ap sezi misye, epi pou misye kite fanm nan. Se jis yon ti objektif. Paske moun nan, si nou kite l, si nou kite l, paske moun nan li ka denonse m lapolis, mwen m pa ta mal nan prizon. Kote lapolis pral jwenn ou? Yo konnen w. Ou pa bezwen pè. M ap voye w nan peyi kote w te ye, ou pa bezwen pè. Ou mèt tèt frèt, sè m, tout bagay ap jere. Byen, ok, dakò. Dakò. Kouzin mwen, m ap ret tann la mesye, mwen pa janm wè l. Jan bagay yo difisil pou mwen la, epi m gen espwa li byen la wi. Ay basi pou m monte basi pou m desann. Bon, Elena menm bouke pale ansanm avè l. M pale avèk li e m tande li gen yon ti milyonè ki renmen li. Li menm l ap fè stil, afè l bon, bagay yo bon pou li. Li pa vle reponn li. E mwen menm, li pa konn kisa k sou do m mwen menm. E m pa si pou m monte, m pa si pou m desann. Bon, kouzin mwen an la, m pa konn kilè ke l ap vin la non. Ay pa Tati ki la? Tati. Sa w fè la? Non kouzin mwen m vin la pitit ou konnen bagay yo tèlman difisil nan men m la kounya la m rele l li di m li lakay li la m ap ret tann li la m pa janm wè l. E anbèt m chita la. Ou te byen bezwen w pale de sa fè ti chita mwen. Paske mwen pa janm pa bezwen moun. Hey! Konn Elena, konn bagay yo kòman yo ye, konn sitiyasyon kòman yo ye. Ale Tati, mwen janm pa bezwen moun Tati. Konn bagay yo ye. Bon, m te pale ansanm avèk ou, pa janm di. Sa k ap fèt menm, kòman bagay yo ye? Sa w deside? Matant m rele Eric, mwen chèche l, m pa janm tande. Gen plis ke konbyen jou m ap rele l nan telefòn, m pa janm tande. Men sa m te di a wi. E sa m te panse a. Paske m panse si Eric te renmen w, li ta fè de twa jou pou l pa te pwente l, pou l pa t wè kote w te ye. W ap konn jòj. Eric pa yon move moun non Tati. Petèt telefòn li gendwa gen pwoblèm. Sa ka rive li bagay nou pa kouri panse mal. Ebyen ok. Se pa paske m nan sitiyasyon pou gentan ap panse mal konsa matant. Ou konn sa tout bagay. Sa pa di m si e pa malad li gendwa malad tou. Oubyen telefòn li ka pèdi, sa w wè. Sa m konnen avèk vagabon Pòtoprens k ap mache. Kèt. M pa konprann sa kòm nan fè m la non. Yon bagay ki konsa. Misye nan kidnaping yo kenbe misye. E men menm li menm menm, men menm wè li kè kalm. E mwen menm nan sa pa bon pou mwen si ke m rete paske imajine w misye te wè figi m, m p ap ka rete san m pa, paske m wè jan m wè li kè kal la, mwen si l pa fè yon bagay m pral oblije pase a laksyon. M pral oblije pale ansanm avè mesye yo pou mesye yo ka konn sa yo fè. Pa t misye paske mwen m pa ta renmen al nan prizon. Li di l ap voye m ale se vre men m poko kwè paske jan l ye la m wè l kè kal. M poko konnen sa k ap fèt. W ap konn jòj. E kon w konnen wi. Yo bouke pale nou, nou pa janm tande. E kounya la Elena fò w fè yon jan, fò w fè yon mwayen paske bagay yo vrèman vrèman difisil pou mwen. Gade dat yon kouzin mwen la m rele l, m fè prèske inèdtan la chita la devan pòt li la m pa janm wè l e l te konnen m t ap vini. Tout pale m pale ansanm avèk ou men w pa janm fè yon jan, ou pa janm bouje kò w, sa vle di ke chak jou w jwenn manje w manje, ou alèz. Anben kisa pou m fè matant? Kisa m pral fè? Se l mwen genyen, se frè mwen genyen, m pa tande l. Men, e si m vin tande l? Li gen dwa gon pwoblèm, m poko ka tande l, men m kwè m ka tande l yon jou kanmenm. Enben ret tann Eric. Ret tann Eric. E tan w gen, ou mèt ret tann li, lè yo pale avèk nou, nou pa tande moun. Mèt ret tann Erika. E m pran son nan lari an la, gon milyonè ki renmen w la. Gon bèl tifi, gade, gade, bèl tifi. Matant, si w pa reflechi nan lavi sa, l pap bon non. Milyonè sa, ou konn kòman l fè lajan sa? Ou konn kòman l fè lajan, w ta bon, ou kòman. Sa w konnen avèk jan ki ba w lajan. Paske chak jou fò nou peye bil, fò nou gen, fò nou manje, fò nou bwè wi Elena. Hein? Ou konn si e pa nan djab tou, si e pa moun li bay tou pou l fè lajan? Kòman moun li bay pou l fè lajan? Ou ta pran, ou ta pran pwen ansanm avèk li? Li te pran pwen l, l ap peye gaj li pou kò l. Li jis li ba w lajan, w ap pran lajan. Wouyy tati, antouka n a pale wi bagay sa yo. Bon genlè m ap kite w wi paske. Chak jou n ap pale, chak jou n ap pale. Tati ou konnen m renmen w, m pa ka fè w fè tansyon, deja fè tansyon deja, sitou w ap tann kouzin ou poko ka wè l wi. N ap pale tande tati cheri. Ok. Ebyen panse ak bagay yo tande. Dakò tati. M ap mache tankou dezole nan lari an.